ou fout sèvi. Kòman ki jan m ap sèvi? Ou nèvan mache. Tout sa m achte nan kay la, ou gaspiye yo. Sa vle di ou pa manje ladan yo menm? Bebe, bebe. Bonswa. Bonswa. Yo, Diamond Dex, m nève baz. Kòman nève a? Yo, m achte yon sak diri 9 mamit, li fè 3 jou. Fè kabann sa, m ap vann li. Pa twal pou mwen. M ap vann li. Vye mawozo a pa manje ladan tou, l ap vin di sa. Manzè nèvan, manzè pa senp. Yo di fanm wouj manje anpil. Manzè pa senp. Pou sa nou t al pran? M ap vann fè kabann nan baz. Vann li, men m ka pa avè w kòb wi. Depi m jwenn yon moun k ap achte kabann nan, fè kabann, m ap vann li. Valè kòb yo mande w la, bay li. Li papa. Oh, pa vann. Vann li tout. La vye fè, vye bout chodyè, vye batri m achte yo. Eh, machann. Machann. Sa pase. Vini achte, achte. Nou gen yon fè kabann la n ap vann. Fè kabann nan. Vini. Tix! Bon fanm wouj w ap vann mwen? On fè kabann. Fè kabann baz. Sa vle di fanm wouj. Fè kabann. Oh, fè kabann sa. Fèk sot nan mezon. Konbyen kòb? Ban nou sa w genyen baz. Oh, li rapid monchè. Ou mèt al avè l. Ou mèt al avè l. Ale fè kabann. L ap byen pase. Mwen jè koke. Bon, men misye pran fanm nan avè l. Ale ale. Yo, w achte fè kabann nan, kot matla? Kot matla? Non, m pa bezwen matla monchè. Oh. Gotta catch 'em all.